Mwen remèsye w ankò yon fwa pou sa ke ou fè pou pitit mwen an. E mwen remèsye w tou pou sa ke ou fè pou mwen. M aprann, si e pa t ou, jounen jodi a m pa t ap la. Mèsi anpil baz pou tout sa ke ou fè pou mwen yo. M pa gen lò ak dyaman pou m ba ou. Men, ou gen pou rekonpanse sa kanmenm. E, m vle fè w konnen, m ap travay sou divòs madanm mwen kounye a. Apre tout sa ke l fin fè yo, m pa deside pou m ret avè l. M twouve madanm mwen se yon kriminèl. Li pa gen kè. Pou l konnen Miyou se pitit mwen pou l fè kalite aksyon sa. E pou l met yon bagay swadizan nan yon ji li ban m bwè pou vire tèt mwen kòm mari l. Pi gwo regrè ke m genyen se paske m te rale zam sou ou pou m touye w. Sa kite yon sikatris sou kè m. Franchman. E sa k pi mal la, tout sa ke m t ap fè yo, madanm mwen te gentan okouran ke tifi, ke Miyou se pitit mwen. Èske w panse yon moun konsa m ka ret avè l? Bon, mwen menm, m pa renmen foure bouch mwen yon seri de bagay. Men an premyèman, m kontribiye ladan l se vre. Se paske nan moman ke m te rankontre ak Ti Zanmi, m te santi ke nou prèske nan menm panye. Paske l pa t gen pyès moun ki pou ede l. E l t ap pase anpil move moman. Donk, m kapab di Bondye te mete m sou chimen l pou m ede l. Menm jan tou, lè m pa t sou anyen, pa t gen moun ki te vle ede m. Men, Bondye te toujou mete w sou chimen m lè w kwaze m pou w ede m. E sa pwouve m yon grenn bagay. Ou ka fè 10,000 byen, pa janm panse se moun nan k ap remèt ou li. Se kapab rive se yon fanmi w ki benefisye de byen sa ke w te fè pou moun nan. Pou m klè avè w, m p ap kouri kondane madanm ou pou sa l fè a. Panse ke ou konn bagay sa. Pase depi ou leve fò w toujou tande granmoun ap di w sa. Ou fè byen, ou rekòlte byen sou tè a. Ou fè mal, e sou tè a w ap peye l. Imajine w, ou ta gen pitit ou, yon jenn gason ta vyole l. M pa bezwen wè nan ki nivo timoun nan ye non, men ann reflechi byen pou wè. Dezyèm bagay, ou gen madanm ou, ou kite madanm ou, ou al vyole demwazèl la. Kounye a gade la, gade nan ki eta li mete w. Sak pase sak pase ti zanmim yo gen bagay nan epizòd ki pral vini an mobilize sou chanèl ti mika prod la a 7 è bagay la pral tonbe jan nap gade la ti zanmi pran anpil baton nan men magali eske ti zanmi li menm lap mouri nou pa konnen nou pral gade kòman sa ap ye men nou konnen miyou li menm te dechennen nan sak te pase yo bon anpil bagay te di bon m pral fè nou dekouvri yon reyalite nan epizòd ki pral vini an men avan ann retounen nan epizòd ki te pase a poun kapab wè kèk aksyon Enben, lè nou kapab, pou nou kapab fin fò dekouvri, dizon mye, donk sa k pral pase si tout fwa, Magali ta fin bat ti zanmi e Miyou ta parèt. Sa k pral pase? M tande yo di m w ap chèche m pou w elimine m. Ebyen men mwen wi, elimine m! Fè m sa w ap fè m nan! Kanta pou ou menm, Pou sa w fè papa m pase. Ou mete l kouche. Pran pretèks se maladi. W ap peye m li kanmenm. Wè la, mi ou pa sou blag. Epi deplase devan m nan. Avan m pèdi pasyans avè nou. Madam Magali, sa w gen la? Jan m wè bagay sa ye la, mwen m lave men m ladan l. Kòman w lave men w lan? M bay vag. Talè, kòman w bay vag la? Moun konn rive nan mitan lanmè pou w ap fè bak? Anben, neye w bezwen neye. Madam Magali, sa k fè m di w sa, ou pa ka gon zam, ou pa janm mache ansanm avè l. Imajine w, jodi a la l te fann tèt nou. Nou t ap mouri pou de tou je nou. Yon moun chak jou, nou rive sou wout li pou nou elimine l. Akoz de ou menm fè nou pa ka elimine l. Ou pa ka gon zam ou kite l lakay ou. Li pa pitit, li pa yon kapon, li pa anyen. Ou ka mache avè l. Ban m di w. Ou wè bagay dosye zam nan, se bliye m bliye. Paske nan moman sa la, se pa sa ki nan tèt mwen. Ou pa ta sipoze bliye l, madam Magali. Men se li ki kle a. Pitit fi m cheri, di m non, kòman w santi w? Pale ak papa w non. Papa, ou wè sa ke ou te pwomèt mwen an, m vle w ban mwen l kounye a. Kisa l ye ma fille? Papye zam nan, papa. Paske li lè li tan pou m defann tèt mwen pou kò m. Ou wè dam m te ret lakay li an ak tout swadizan madanm ou an, yo lage nan dèyè m kanpe. E mari fi an ki te vyole m nan. Oh. Li fin vyole m wi, kounye a se mwen yo dèyè fè peye kou kase an. Pitit fi m, ou pa gen pou defann tèt ou e ou pa gen pou peye kou kase. Si gen pou peye kou kase, se mwen ki pou peye kou kase a. Paske tout mizè w ap andire la, se akoz de mwen. Hein, èske w ka rive w touye l konsa? Bon, ou te vini a men w deja, ou pa ka fè anyen. Se zam nan pou ede w. Ou pa ka pran l pou kite l lakay ou di w bliye l. Kòman n ap fè? Nou gen advèsè anfas nou. Ban m di w, ou wè si w pre sa, ou vrèman gen rezon paske m pa t sipoze bliye l. Men pwochèn fwa, m ap mache ansanm avè l. Men ban m di w, ou wè si w chwazi bay vag, mwen menm, m p ap bay vag mwen menm. Men, lè w wè l pran abò kounye a la, ou pa bezwen rele m non. Pa enkyete w. Madam Magali, se pa vag m ta bay non. Se lè mwen a chak fwa m kwaze Miyou sou wout mwen, se li k manke elimine m. Se pa mwen menm ki manke l, se li k manke m. Sa k pou di w si ti kaka te vire nan tèt li la, li te ka fizye m wi. Hein? Sa pou di pa Bondye k sove nou la. Ou wè l rale li di anvan, anvan, anvan bon sans li vire la. Ale, paske li te ka elimine nou. M konprann vrèman w te pè. E pa m pè non. Men ban m di w, Nou pè. Wè aprè tout sa l fè m yo, m p ap ba w manti, m vin rive nan yon faz la m pa pè lanmò. Sa ka rive, li te ka elimine nou youn, men m pa kwè nou de a. Paske nou de sou li, menm ke l te gen yon zam, nou t ap fonse sou li. Ban m di w. Si m te pran reskonsablite w, bagay sa yo pa t ap rive la. Lage sa nan men m. Sèvis w ap rann mwen. Moutre m dam ou te ret lakay li a. Ak mesye ou di m ki vyole w la. M ap jere bagay sa. Pa enkyete w papa. Wè la, se moman pa m, se pa pa w. Pa bliye, w apèn leve anba yon maladi. Ou poko gen fòs. Fò w repoze w, oke? Kite m m ap jere sa. Jis fè m jwenn papye zam nan m di w lan. M ap koresponn avè yo. Deja, m gen ti zanmi an avè m. Tout lame syèl lan avè m tou. Pa enkyete w pou mwen. Pitit mwen, se timoun ou ye. Gen de bagay, m gen plis konesans nan yo. Lage sa nan men m, m ap jere l pitit mwen. Magali deja, se madanm mwen li ye. M konn kòman pou m koresponn avè l. dam nan ak tout mesye a, mwen menm m ap chèche yon fason pou m jije avè yo pou sa yo fè a. T'inquiète pas, papa. Jan m di w lan, se mwen ki konn kijan pou m jere yo. Paske se mwen ki te ret lakay yo, m konn tout kijan pou m pase pou m regle yo. Annatandan ou menm, repoze w, pran swen w. Ok. Men, m pral ba w papye zam nan. Pa fè vyolans. Madam Magali, ban m di w yon bagay. Mete fanm nan fòm ou pou n kontinye konba. Ban m di w yon bagay, madam Magali. Ou di kwa l te ka fizye nou youn? S on zam li ka nik toto w. Li touye nou toulede wi. Distans pou n ap prale la, nou t ap fonse sou li. Ok, sa ka rive l te ka fè l, men l t ap viktim tou. Antoulèka, madam Magali, m pa ba w konsèy sa. Mache san zam ou, li p ap bon. E sa k fè m di w m ap bay vag. Depi w san zam, m ap bay vag paske mwen menm m pa gen anyen pou defann mwen. Se sou ou m mete konfyans mwen. Nou pa ka rete la non. Ann ale. Mwen di w pwochèn fwa m ap mache tou pare. Ann ale. Ou si? Ann ale m di w. Ann ale. Paske ou konnen moun pa sipoze chèche jistis pou tèt yo. Se sa k fè lapolis la pou sèvi e pwoteje. Si ke ou viktim, ann al nan komisarya a. W ap ka jere tout bagay, trè senp. Sa ou panse? Jan m konn tande yo di l, zam nan se yon légitime de défense. Fò m genyen l. Ok. Ban mwen l kounya. M vle ou pwomèt mwen sa. M gentan pwomèt ou sa deja, papa, menm si m pa konn sa w pral di an. Ou p ap fè vyolans ak zam nan. Men e si ke ou touye yon moun avè l, kisa pou m fè w? M sot di w sa deja papa, se yon légitime de défense. Ok, ok. M konprann. Pa gen pwoblèm ma fille. Ou al ban mwen papa? Ann ale. Kounya mwen monte. Ok. Ann ale pitit. Pitit fi m, men papye zam nan. Ok. Pa panse m fin ba w papye zam nan la pou w panse ou ka sikile ak zam nan nenpòt kote. Sa vle di kisa? Ok. Pitit fi m, evite mache ak zam nan kote ou panse ou ka jwenn polis. Paske si ke yo jwenn ou ak papye a sèlman, yo ka arete w. Paske ou pa gen pèmi pò dam. Ok papa. Sa vle di pran ti pasyans pou papa w, an atandan ke m jere sa pou ou. Ou konprann? Fè pridan avè l wi. M pwomèt ou sa. Ok. Ban m pran kanè bank lan pou m ka al pran ti kòb pou ou cheri. N ap tou soti? Ann ale non. Ann al dèyè ti kòb lan papa. Razè. Pitit fi m, m pa wè kanè a non. Men papa ou pa ka ap lage ba ou nenpòt kote tou non. Fò w mete l yon kote pou l wè l. Men m pa lage l atè pitit fi m. Hein? Men kijan w fè pou w pa wè l? E la l te ye wi. Pa gen ni de ni twa ki abite la, se mwen ak madanm mwen. Si m pa retire l, kanè a pa gen pye pou l mache. Sèke se madanm mwen ki pou retire l. M gentan konprann. Ebyen ou pa gen likid la ditou? M pa genyen non pitit mwen. On ti kòb m te gen la a, m ap chèche l m pa wè l. Papa gen de bagay moun pa viv nan kay san yo. Ti lajan. M te gen yon kòb nan anvlòp la cheri. Dlo. Sèl, bagay sa yo moun pa viv san yo. Menm si yon 100 goud, fò w lage yon kote. Ebyen, m ap tann ou. Ok pitit fi m. Pa gen pwoblèm. M pa retire l, e l pa gen pye pou l mache. M ap tann Magalie vini pou m mande l. Ou konprann? Men e bay pò dam sa. Ki lè w fè l? Ou konnen fòk mwen gen kòb nan men m pou m fè l. Ou konprann? Ou mèt rejwenn ti zanmi, mwen m ap chèche rejwenn. Dakò? E pou m ka jere sa. M ap tann madanm mwen vini pou m ka mande l kanè a. Wi, ok papa. Ou konprann? Pridan avèk fi sa, ou konn ou sòsyè l ye. Ok. M ap pridan avè l. Men ou menm, mete aksan sou sa ke m di w yo. Evite mache kote ke ou panse ou ka jwenn polis. Paske depi yo jwenn ou avè l, papye zam nan pa ka sove w non. Y ap prale avè w kanmenm. Sa vle di e mwen menm ki pou ale pou m al plede pou ou. An nou evite kou sa rive. Oh, ou avoka papa, m pa t konn sa. Epi, m ap fè w ri wi. Se pa ri papa, e jan w di bagay. Tande. Mwen konsa menm, m renmen bagay. Depi ke ou fè yon pitit, ou se avoka l, ou se tout. Ou konprann? Jezi m konnen k avoka lèzòm wi papa. Antouka. Pa di sa, Jezi se premye, m se dezyèm. Oh oh! Mèsi anpil. Mèsi. Lòt semèn nou pral sove limanite. Mwen renmen w tande papa. Oh, pitit mwen. Je t'aime. Je t'aime aussi papa. Ok. Dakò. Pran swen w wi. Dakò, pwoteje tèt ou nan lari a, dakò? Mèsi. Fè pridan, chèche rejwenn ti zanmi. Ok. Magali, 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 Magali. Hum! Mezanmi, gad on fanm, gad on fanm. Chelo, ou wè pou sa w fè a, ou ta sipoze mouri pou w remouri ankò. Ou wè, kanta pou Miyou a. E ni pitit m tande li di l ap pote pou ou a. Toulède ap mouri. Paske m p ap aksepte pou Leta vin pran sa m posede yo. Papi, e mwen m ap chèche zam nan m pa ka jwenn li. Ou bezwen zam? Wi. Kounye a Magali, m fin achte 2 zam pou m pwoteje tèt nou, kounye a pou zam sa yo vire kont mwen? E pa vre? Kòman sa cheri? Kounye a, ou bezwen zam pou al touye pitit mwen? Oh, kote w jwenn avèk bagay sa w di an cheri? Zam sa yo, se mwen ki t achte yo. Si w bezwen zam, w ap rale kòb nan pòch ou, w achte pa w. Kote w jwenn pawòl w ap di an? Ban m di w cheri, ou wè pandan tansyon te jete w la, m t ap pran swen w lan, pitit ou ansanm avèk nèg lari an ap plede antre sòti nan kay lan la, ou fè tout tenten. La m bezwen zam pou m pwoteje tèt mwen cheri. Ban m zam nan. Magali, m pa bezwen tande anyen nan sa ke w ap di m yo. Rale kòb nan pòch ou, achte zam pa w. Ban m kanè bank lan ki te la. Kanè bank? Ki kanè bank w ap pale m la cheri? Magali, ban m kanè bank lan. Kanè bank lan ki te la. Konbyen kanè bank ou konnen m genyen? Ah, ah bon. Pitit ou ap mennen malandren nan kay lan la, kounye la, yo vòlè kanè bank lan? Kounye a w poze w vin mande m li cheri? Magali, m te jire sou vi m pou m pa leve men sou ou, pa kite kòlè m ogmante. Kòman sa pa kite kòlè w ogmante an bebe? Ban m kanè bank lan Magali. Bebe, ou wè lè tansyon te jete w la, ou pa konn sa k ap pase deyò la non. Pitit ou a fè tout nèg lari an kidnape m, m pa konnen, yo antre anndan kay la, yo deboure anndan kay la, vòlè lajan kounye a w vin mande m kanè bank ou cheri, m pa okouran de anyen non cheri. Magali se yon kriminèl ou ye wi Magali. Ban m kanè bank lan Magali. Wè m pap leve men sou ou Magali. Bebe, poukisa w ap tire kou oh? Kounye a la mizè m pase pandan w malad la, Tito malad la cheri. Kounye a se sa w ap vin ban mwen kòm rekonpans. M pa konn anyen epi tou w ap vin pale, w ap vin leve men w sou mwen. M pa konn anyen non cheri, sa m konnen de papye bouk ou lage m. Ban m di w yon bagay. M ap leve men sou ou. E pa kou w ap ban mwen lajan w ap manyen m fò a, e konsa w te konn manyen m. Gade m pou w pale avè m, Magali. Sa vle di ou pa ban m kanè bank lan, Magali? Gade m! Li pa nan men m non cheri. Li pa nan men m, tout pa nan men m bebe o. Kanè bank lan pa nan men w, Magali? Li pa nan men m cheri. Li pa nan men m non bebe. M di w li pa nan men m. E pitit mwen, e pitit ou an dwa avè tout nèg lari an. Nan men kiyès li ye? Nan men pitit ou an avè tout nèg lari an wi bebe. Nan men pitit mwen an? Wi. Sa vle di ou pran m pou makak, Magali? Kòman sa cheri? Ou pa ban mwen l? Bebe li pa nan men m non. Ok, ban m prezante mwen. Oh, oh! Dwèt kote w ale a, franchman! M ap dwèt kote w ale a. Hey! M wè lanmò anfas. Oh oh! Gade Mika vin chanje ansanm avè m. Pou m antre m al pran zam mwen, pou m pwoteje tèt mwen. Pou Mika fè m konnen li pral pran zam pou l tiye m. Oh oh! Mika chanje. Kounye la m pap ka tounen anndan non. Pou jan m wè Mika kanpe la, Mika chanje konplètman. Pitit li an fè tèt li, genlè pitit li an di e mwen k te mete l nan eta l ye an. Èske l sispèk mwen tout bon? Non, jan l ap pale a, li konnen e mwen, e mwen k te mete l kouche. Bon, m al kot madam Rose la, m al esplike bagay sa, paske sa la, m pap ka kenbe l pou mwen sèl. Rose. Rose la, konplètman ou chanje ansanm avè m. Paske m ba w tout verite a. E m sonje ke w te di m ou padone m. Rosna, yon sèl bagay ke m ap di w. Please, kite Miro an repo pou mwen. Paske ou konnen si tout fwa w ta fè Miro yon bagay, ke se mwen menm k ap peye tèt kase. Kite Miyou an repo l? Wi Rosna. M ap kite Miyou an repo l.